M ap mande ki kòb on granmoun ta genyen. Vye granmoun 100 dan, 2 dan, 3 dan, 4 dan. M ta mande on vye granmoun konsa, ki kòb pou l ta genyen pou l ta fè m mache pou li? Yo di granmoun sa yo mande zonyon tou. Hein? Sa n ap bay la? Wi. Sa misye gen la maten an? Rele la. Ou mèt fini, ou mèt fini wi. Tande w. Pou pale. Wi, non. Mesye, mesye travay tande. Travay, sere kòb nou fè ekonomi. Mesye lè w pa gen kòb ou lèd amò. Mesye, gen de tò ou yon vye granmoun, vye tenis nan pye l, vye chosèt. Epi, li gen yon baton. E chak, epi ou wè ti jèn nonm k al dèyè lè pòt la e mennaj li. Dèfwa, pitit pitit granmoun nan gen plis laj ke ti jenòm nan. Pitit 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 li. Ebyen kòm sitiyasyon lavi li pran ni, granmoun nan pa gen dan, granmoun ap mande lang, granmoun ap mande zonyon, granmoun sa yo, granmoun sa yo. Bagay terib mèt la. Bon, kominikasyon pa bon menm.